Hello mes amours, vin pase yon jounen ekstraòdinè ansanm avè m nan Kanton, andeyò lakay mwen. Men avan sa, ann rive nan mache a ansanm avè m. Pa gen pou 100 dola? On ti kal? Fout zo a pou nou non pa. Tanpri. Manmi cheri, konbyen lo kalalou yo? 50 goud. 50 goud, ou pa bay 3 pou 25? Non. Ban mwen 20 dola sitwon. Nou gentan fin achte mes amours, ann al lakay nou. Pawòl pa pou nou timoun, m pral rakonte nou sa k rive m jodi a. Mwen menm ki di pou yo mennen m nan mache. Epi yo di enbyen oke, pran sak ou pou n ka al nan mache a chèf Sima. Kounye a m di oke, enbyen ann ale. Apre sa, m wè yo kòmanse ap mache ansanm avè m. M di konsa, nou pa bezwen pran moto? Yo di m konsa, non e devan la mache a ye. M di enbyen oke, ann ale. Timoun, pawòl pa pou nou. M mache, m mache, m mache, m mache. Timoun pye m tèlman fè m mal gon kote m di m m pap kapab ankò. Epi nou te jwenn yon chofè moto, nou vin kontinye fè wout la. Men, nou kapab. M pap di plis timoun. E m konnen anpil nan nou fè eksperyans sa deja. E mwen menm se te premye eksperyans mwen timoun m pa kache de di nou. M mache jiskaske m pa kapab ankò. Jan nou wè a m gentan tounen lakay mwen m ap fè preparasyon la timoun. E mwen te mete.